Medam, mesye, la fami, bonjou, bonswa, byenvini sou Koze Lakay Info, platfòm k ap pataje enfòmasyon nan peyi Dayiti. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abòne, pataje, paske Koze Lakay Info, nou se likè de laktyalite. Ebyen, kisa manman enfòmasyon yo jodi a la ki se 20 novanm 2024 la, n ap raple w depi dè jou, Nasyonzini te swete transfòme fòs miltinasyonal la an fòs onizyèn, ebyen jodi mèkredi a l'ONU te reyini avèk Larisi, Lachin ki te senpleman 2 peyi ki potko bay apwobasyon yo pou transfòme fòs miltinasyonal la an fòs onizyèn. E n ap raple w ke lè l fin transfòme an fòs onizyèn, si Lachin avèk Larisi fin bay apwobasyon e siyen, n ap raple w ke grand pati sous yo pa prale nan men Kenya, men l ap rete nan Nasyonzini, l ap genyen nan mache a, l ap gen pa l nan mache a, nan fòs ki nan peyi Dayiti a ki transfòme an fòs onizyèn, an fòs Nasyonzini. Donk, n ap di w, medam, mesye, an gran etonman, sa ke nèg yo te prevwa ke Larisi avèk Lachin ta pral di, men se pa sa. Ebyen, anba, ebyen, n ap di w ke minis dè zafè etranje a, ki se Sergei, minis afè etranje ris la, ebyen, misye fè pa pou di ke sa fè lontan ke yo pa janm gen yon antrevi avèk Ayiti. Avèk sa fè lontan ke nèg yo menm, yo pa komèse avèk Ayiti. Sa fè lontan yo pa gon relasyon komès, yon relasyon politik, yon relasyon, ebyen, ki pwofon avèk peyi Dayiti. Se sèlman de relasyon, ebyen, nou ka di, antre pòt vityèl. Se sa ke minis dè zafè etranje ris la, ki se Sergei, misye di li enpòtan pou Larisi ak Lachin genyen, ebyen, nan grand pati fòs miltinasyonal la genyen yon lwa ladan l. Sa vle di yo swete vote yon lwa Lachin avèk Larisi kapab antre nan peyi a pou yo menm, si peyi a bezwen èd, pou yo kapab bay èd yo tou san ke yo pa bezwen pase pa Nasyonzini, vi ke l deja siyen pou yo menm, depi gen yon ijans pou yo bay Ayiti èd yo, y ap bay li. Ebyen, an gran etonman ankò, medam e mesye, Nasyonzini, ki an grand pati de peyi ki sou tèt peyi a, ki sou tèt peyi Dayiti, ebyen yo menm yo pa fè pa de sa ke Lachin avèk Larisi di a, ki se ba yo vote yon lwa nan fòs Nasyonzini an, pou yo menm yo gen posibilite, si gen pou antre nan peyi Dayiti, yo kapab antre avèk pwòp twoup yo, pou yo vini pote pwòp èd yo. Donk se grav pou nou wè ke Larisi avèk Lachin anvi a tou pri retire Ayiti nan men Lèzetazini. N ap raple w ke retire Ayiti nan men Lèzetazini se yon batay ki genyen pou Larisi anvè Lèzetazini. Anpil moun pa konprann kisa k ap pase nan politik anndan mond lan la. N ap raple w ke Ayiti se yon ekonomi, se yon ekonomi, ebyen, katastwòf. A vle di ekonomi katastwòf, nèg yo fè ekonomi nan katastwòf k ap pase nan peyi Dayiti a. E se grav pou nou wè yonn nan nèg ki fè pati de konsèy prezidansyèl la, medam e mesye, misye te ekri yon liv, ok. Misye te ekri yon liv, medam e mesye, te genyen, ok. Misye te ekri yon liv ki te genyen rapò avèk Ayiti, ekonomi de vyolans, ki se Fritz Alphonse Jean. Men jodi a la, misye anndan pouvwa, l ap kale kò l, li bliye Ayiti, une économie de violence. E misye ki te ekri liv sa, a sèten moman, lè sa yo poko tranpe mèch yo anndan politik la a fon, yo pa t konnen a kèl pwen gen kòb, pou yo bliye si Ayiti, ebyen, te nan enterè yo, Ayiti, pwoblèm Ayiti a, yo te dwe panse avè l, se grav. N ap raple w, 24 èdtan aprè sa k fin pase a, nèg yo pa janm di yon mo. Alòske, se pa sèlman bandi k viktim yè, ebyen, moun nan Dèlma te kontinye ap kouri, bandi t ap bay pwoblèm anba, e n ap raple w, efektif bandi yo, yo laj e gran. Sa vle di, ti sa n tchwe a la pa vle di ke nou gen yon batay. Nou pa menm gen yon santim nan batay ke gang yo ap mennen kont nou menm la. Se afè fòk nou vijilan. Lapolis a tou moman ka lese nou nan konba a, se konba sa. A tou moman, chèf yo ka di yo repliye epi nou menm, nou nan woulo. Se afè bwa kale a, fòk nou bay bwa kale a yon fason ke gang yo pa twò apèsi ke nou menm n ap bay parèy yo bwa kale. Se afè evite imaj yo, pa pataje yo, se pridan. Nou kenbe yonn, nou kenbe l sekrè. Epi n ap batay pou nou kenbe kò nou an vi, pou nou kenbe pitit nou, pou nou kenbe zòn nou. Donk, medam e mesye, pou nou tounen nan dosye Larisi Lachin nan, ebyen, dosye nèg 9 tèt yo, ebyen, Nasyonzini sanble vle vote pou redwi konsèy prezidansyèl la a 5. Poukisa? Paske sa k ta dwe fèt, sa ke chak grenn prezidan ki pran pòs yo ta dwe fè, yo pa fè l ase. Se sa ke Nasyonzini di. E malgre ke nèg yo pa fè ase, men yo raboure lajan peyi a ase pou yo menm yo viv pandan kèk tan. Se sa k pase la. N ap raple w ke Nesmy Voltaire, misye depi lè l antre se sèl diskou, jamè yon aksyon. Byen, nèg yo pase sou pase, minis chanje, pa janm genyen. E Alix Didier Fils-Aimé, misye pa janm reyaji, pa janm pou fè reyinyon avèk ni wo eta majò nan lapolis la pou n ta di èske nèg yo pral pran dè dispozisyon pou yo menm pou yo chanje sitiyasyon, se kwat marinad. Sa fè Larisi, Lachin, nèg yo kanpe an kwa. Jou ke Ayiti ta gon relasyon diplomat avèk Ayiti, ebyen nou menm nou panse n ap gon sous, n ap gon soulajman si Larisi avèk Lachin ta jwenn posiblite pou kapab antre nan peyi Dayiti. Donk, nou espere, men nou p ap espere twò paske Nasyonzini gen anpil pou l jwenn nan nou toujou. Donk, n ap swiv, medam e mesye, ann al nan de aktyalite yo. Jisteman, melanje avèk popilasyon nan zòn yo ki di y ap fè rezistans paske se swa yo mouri debou oubyen yo mouri je kale. Solino fè prèske plis ke 1 an wi ap fè rezistans. Sa pa vin melanje leta kòmsi se yon bagay non pa gen anyen pou wè avèk wo eta majò lapolis paske wo eta majò lapolis si yo te gen plan se nan operasyon yo t ap ye. Egzakteman. Ebyen nou pa bezwen lapolis nan bwa kale. Nou bezwen lapolis pou mennen operasyon. Mennen operasyon, egzakteman. Lè y ap kouri lòt kote, nou menm n ap resevwa yo kote pou n resevwa. E sa pou pèp la ta fè wi. Paske fòk lapolis la atake. Epi popilasyon li menm, l ap fè rezistans, l ap jere zòn lakay li. Men si, èske lapolis la ka nan kache menm jan avèk pèp la? Si w wè jwenn de polisye ki ankouraje Bwa Kale, se paske yo vin wè yo se yo pami popilasyon an, yo enpwisan, chèf yo ba yo lòd. Chèf yo enpwisan, nèg ki nan wo eta majò enpwisan, nèg ki nan leta enpwisan, nèg ki nan primati a enpwisan, nèg ki di yo nan CPT yo enpwisan, enben polisye yo endividyèlman deside y ap goumen. La, si leta, nèg ki la yo pa t asosye yo avèk sa bandi yo ap fè la anndan peyi a, nou t ap gen rezilta, nou t ap gen solisyon deja. Se paske jisteman yo melanje avèk li, yo gen enterè ladan l, yo bouste l, enben jisteman, l ap atenn objektif li. E sa anpil moun pa konprann. Bondye yo di w y ap fè revolisyon. Men kiyès k ap viktim nan bagay sa a? Popilasyon an, wi. Mwen mande èske. Moun ki mete n nan sa yo, yo pa wè yo. Kisa bagay la ye menm? Èske yo konprann de bagay y ap pale? Konbyen fwa ou wè yo fè politisyen ayisyen kouri? Kiyès? Konbyen moun ki viktim? Kiyès ki viktim yo? Konprann. N ap fè revolisyon. Nou bezwen pran, enben, premye bagay pou fè pou revolisyon, fò gen aparèy leta. Ou t ap vize aparèy leta yo. Palè nasyonal, vila dakèy, prezidans ofisyèl premye minis, e pa la ou ye? Nou pa konn kote yo ye, nou pa konn adrès yo. Ou te ka jis revoye yo, epi sot nan 2 a la, nou pran pouvwa, epi sot nan 2 a, nou met peyi a. Menm pèp la t ap mache a nèg yo, mesye yo. Menm pèp la t ap mache a mesye yo. Paske pèp la bouke. Pèp la bouke ak moun ki la yo. Se dezòd jeneral. E pou kisa se pèp la k ap viktim ankò? Fò n dakò sou sa tou. Pandan moun yo ap kritike nou, nou kidnape yo, okontrè menm pèp la t ap di bon n reziyen nou. Nou t ap reziyen nou, nou te bò kote nèg yo. Paske men sa y ap fè. Ou pa gen lòt chwa. Men se pèp la w ap chase. W ap chase pèp la pandan 9 nèg yo ret nan palè nasyonal. Ah, pandan premye minis la se la. W ap chase nèg yo pandan premye minis ap enstale, ap enstale moun. Ap enstale moun wi. W ap chase nèg yo. Epi sa k revolisyon an, mesye reveye nou. Reveye nou. Èske se sa k revolisyon an? Pran konsyans mesye. Èske se sa k revolisyon an? Pandan ke w ap chase popilasyon an, epi di Alix Didier Fils-Aimé ap enstale gouvènman l. L ap enstale. Ki sans sa genyen? Ki sans sa genyen? L ap enstale gouvènman l. Sa gon sans mesye? Sa gon sans? Non mesye, nou pa ka galvode mo revolisyon. Bon, nou konn sa. Bon, anpil nan nou konn li. Anpil nan nou konn li, nou konn sa sa vle di revolisyon. Epi se sa n ap di a. Oh, e sa n ap di revolisyon an? Donk nou wè tout on òganizasyon ki anfas nou kòm pèp. E nan mitan an, gwoup bandi yo ki vin ak yon diskou ki ta di se pou nou y ap pran, nou wè se pa sa li ye vre. Vous suivez. Paske nan sa y ap fè a, kiyès ki viktim? Nou redi l ankò, se nou k viktim. Nan mitan 2, kote n sitiye nou menm, pèp la? Nan mitan 2 kan sa yo, kote n sitiye? Nou lage pou kont nou. E sa k fè w ap wè sa k ap fèt yo la, y ap fèt pandan yon swadizan di gon fòs ke Lèzetazini Damerik melanje avèk yon ansanm de peyi t ap mobilize pou vin ann Ayiti. 600 milyon dola! Fòs la la wi ann Ayiti pandan n ap pale a. Li la wi. E yo tèlman la m gen enpresyon nou bliye yo. Kenyan yo la wi. Plis pase 400 la. Yo la wi nan figi nou la. Yo gon baz wi anba a. Tout sa k ap pase a. Gen Kenyan yo la wi. Pi gade n bliye nan. Gon fòs yo rele fòs miltinasyonal de soutyen. E yon pakèt bagay wi. Yo la wi. Kisa yo te vin fè? Yo te vini pou yo batay kont gang yo wi. Avèk lapolis wi. Yo la wi. Yo te di nou yo pral ban nou solisyon wi fas a sa k ap pase a. Yo la wi. E malgre tout pwopozisyon ki te sou tab la, tout entènasyonal la te vin rann li kont Lèzetazini Damerik nan tèt, nan chèf de fil la, te di se sa k solisyon an. Men solisyon an la wi. Pandan peyi a ap efondre la a. N ap goumen antre nou la a. Peyi a chita nan kawo a. Tout sa yo la wi. Lentènasyonal. E se sa k fè w ap wè, Depi pratikman semèn sa, ou wè gen tout òganizasyon sa yo, e ou gen dwa ou nan plas pou ta poze kesyon, èske tout sa k ap fèt yo vre? Èske se pa pou bagay sa a? Pou vòt Loni an vre? Ah, w ap pale serye la wi. Ou deja poze kesyon wi. Ou an dwa pou poze kesyon. Èske tout, èske bal avyon k t ap tire, avyon sou bal, bon, valè kote avyon pran bal, vòl te janm sispann? Ki bò? Bon Etazini la, 2 jou aprè avyon te. Avon yè la gon zanmi ki voye bagay sa pou mwen. Bon avyon pran bal Etazini, vòl sispann pou sa? Vòl la pa sispann non. Nou pa wè nan ki konplo nou pran an? Paske se tout sistèm nan ki mobilize kontre nou. E m di nou se bandi nan fim nan. A mwen ke nou deside n ap chanje wòl. Nou fon, nou fon yon revolisyon, nou mobilize, nou di sèt fwa si nou pa bandi nan fim sa, se nou k pou aktè fim nan. Egzakteman. Paske jisteman ou poze kesyon. Poukisa leta swadizan ki la rete inaktif fas a sa k ap pase a? Poukisa bandi yo swadizan ki di nou y ap goumen pou nou, aparèy leta yo pa janm vize, ou pa janm wè yo fè yon bagay kontre moun ki swadizan mèt sistèm nan vre, se popilasyon an ki nan kouri. Poukisa entènasyonal la ki di li se zanmi Ayiti, yo renmen Ayiti, y ap defann Ayiti, epi yo la rete bwa kraze, y ap gade sa k ap pase a, y ap tann yon bagay? Yo òganize yo, yo travay, yo òkestre, òganize, planifye, konkokte sa k ap pase a la. E nou sòti nan yon misyon miltinasyonal, fòs non onuzyèn, avèk dè milyon de dola. M sèten ke si n ap mande kote lajan sa a pase, kisa lajan regle, nou yonn la p ap konnen. Non. Kiyès ki jwenn kontra, kòman kontra yo depanse, nou yonn la p ap konnen. Paske li enposib, wi, pou yon fòs koute 600 milyon dola, men materyèl li pa gen nan men l. Pil avyon ki t ap debake la, vire tounen ki t ap vini la. Ou mande kisa avyon sa yo t ap pote la? Si yo pa gen materyèl pou yo goumen, kisa avyon yo t ap pote la an Ayiti? Nou an dwa pou nou poze kesyon sa yo. Mwen di w la. 600 milyon dola. E tout peyi ki patisipe yo jwenn lajan pa yo wi. Wi. Beliz ki voye 2 grenn moun pou ou la, li gen kòb li wi. Jamayik ki voye 20 moun, 24 moun pou ou la, li jwenn kòb li wi. E sa fè pral gon mache prese la paske lè 20 janvye a rive, kòb fòs la pral sispann, la y ap goumen la pou yo chanje, pou yo jwenn yon misyon onizyèn, se menm mafya yo k ap kontinye goumen ankò wi. Ou panse se pou nou, pou yo tèlman renmen peyi a? Men non. E pa peyi a yo renmen konsa non. Fò w konprann sa. E pa ou yo renmen konsa. Avèk larive de yon misyon onuzyèn an Ayiti, à l'instar de Minustah, quel sera donc l'avenir de ce pays avec la présence des gangs armés? Ou panse se sera la solisyon? Bandi yo pral mouri, yo pral tiye yo, yo pral elimine yo, yo pral kraze katye popilè yo pou yo pran rekipere espas yo, oubyen y ap antann yo avèk yo pou yo jwenn solisyon y ap chèche a epi give to give. Wi. Give to give. Paske ni mesye ki nan CPT, ni moun ki nan gouvènman, ni moun ki nan nèg a zam yo, youn p ap batay pou Ayiti vre. Youn p ap batay pou Ayiti. Tout se enterè pa yo y ap defann. Tout se enterè pa yo y ap defann. Mwen, tout se enterè pa yo y ap defann. Mwen lè m tande nèg ap sòti nan lari, ap di ap batay pou peyi a, non, ap fè, ap fè, bay dokimantè, non. Tout se afè pa yo y ap regle. Tout se, tout yo, yo youn yo pa gen Ayiti nan ajannda yo. Sa fè nou pa gen lòt chwa efektivman ke defann tèt nou. Paske se la defans lejitim, c'est un droit sacré. Paske ou pa gen lòt chwa. Mentnan faut-il bien dans les quartiers ke grenn opsyon pou sa rete pou l pa al kraze menm jan la te pou n òganize l. Òganize tèt nou. Se sa k rete nan men nou. Piga n panse se sèlman bandi yo k anfas nou. Leta a anfas nou tou. Nèg ki sanse swadizan k ap touche, k ap fè kòb yo, y anfas nou tou. E se sa fè w wè tout enterè yo konvèje ansanm kontre nou menm. E malè a nou si n pa konprann sa. E lè je nou kale, m konnen, jan nou di l la, n ap fè l jan Desalin mande a. Pouvwa ki te monte nan au cours des 40 dernières années, yo tout enstrimentalize gang, ok, ce qui fait que gang yo an Ayiti vin jwi de yon certaine légitimité étatique, ki fè ke, en quelque sorte, yo santi ke yo gen plen dwa pou yo kapab aji jan w wè y ap aji a la. E ceci est tellement vrai que si n ap gade byen jan w sot relate l talè a, se ke nou santi ke se sèl pèp la, en quelque sorte, ki santi yo menase pa kesyon ensekirite a. Alò nou wè ke menm lè nèg yo ap bondi de diskou revolisyonè agoch adwat, nou wè ke tout nèg ki nan pouvwa yo, nèg ki gen nan sfè leta yo, nèg ki nan sektè ekonomik yo, nèg yo alèz, y ap kontinye aktivite yo nòmalman paske yo pa santi yo menase. La raison pour laquelle c'est que le gang andedan peyi Dayiti, yo pa yon menas pou sistèm nan. Okontrè. Yo pa yon menas pou sistèm nan. Ditou pa. Sistèm nan pè yon sèl bagay. Li pè revolisyon bosal la. Je vais m'expliquer très clair. Se yon sèl bagay ki ka chanbade yon sistèm de fason radikal, transfòme tout estrikti sosyal andedan sosyete a kapab chanje radikalman, se yon revolisyon. Mentnan, il faut comprendre. Mentnan, Piske sistèm nan bezwen pèpetye tèt li, ok, li kreye dinamik sa nou wè la a, ok, atravè 2 zaks majè. Yon zaks ki repoze sou inegalite sosyal ki akouche, ok, e gang yo, pou yo kapab eksplwate gang yo, ame yo nan katye popilè yo, paske an kèlke sòt sistèm nan jenere inegalite sosyal, li eksplwate inegalite sosyal sa yo, ekonomik sa yo pou l kapab jwe nan vilnerabilite jèn yo pou l ame yo nan gang, nan katye popilè yo. E de lot kote, sistèm nan itilize lèzaparèy ideyolojik ke l gen a dispozisyon l pou l mennen yon vas kanpay dalyenasyon, sètadi alyenasyon de pèp la an kèlke sòt atravè la manipilasyon de lopinyon de lopinyon piblik pou yo kapab an kèlke sòt toujou jwenn yon sètèn lejitimite kan il saji de tentative de renversement du système. Paske sistèm nan, an kèlke sòt, li enskri tèt li nan yon pèspektiv de perenize tèt li e li prè pou l ta tire pye l ankò pou l kapab an kèlke sòt vin avèk solisyon ke l vle pwopoze a. E solisyon ke l vle pwopoze a, se deyò l vle soti avè l. Sètadi se de nan nivo 1 an, sa nou rele lentènasyonal la. Men pou l vin avè l, il fo ke yo jistifye l. Il fo ke an kèlke sòt, paske se lentènasyonal la, se toujou le blan. Donk, nou ka konkli la, pwofesè, tout sa k ap pase yo la, jan ke nou sot ap fè nan analiz ke nou sot ap fè yo, donk, sa k ap pase yo la, yo tounen vè sa. L'ONU. Se sistèm nan ki bezwen yo vini o sekou l paske li esoufle e li menase pa revolisyon bosal la. Mentnan, premye tantativ sistèm nan fè, li fè yon tantativ de rekiperasyon di diskou revolisyonè ke li bay gang yo. Men, ou konnen, yo p ap ka kenbe paske yo pa gen ideyoloji. Paske ou pa ka pran gang, gang pa t janm revolisyonè, se yon òganizasyon kriminèl li ye. Paske yon revolisyon, tout mouvman revolisyonè chita sou yon dinamik de jistis sosyal, yon dinamik de pwogrè sosyal, yon dinamik de solidarite avèk le pèp. Or, yon òganizasyon kriminèl tankou gang, yo menm se sur la terreur ke yo egzèse pouvwa yo, e ceci c'est contre le peuple. Alò, fò n konprann byen lanje. Men le discours qu'il a prôné, se yon tantativ ke sistèm nan ap fè pou l rekipere le discours révolutionnaire pou l lage l nan men nèg yo. Men jounen jodi an, pèp la wè klè ke nèg sa yo, gang pa ka revolisyon. Pa janm, pa gen okenn peyi nan mond kote gang vin revolisyonè. Sa pa egziste. Se de bagay ki kontradiktwa. Yo pa mache. Paske an tèm de mekanis, an tèm de metòd, yo pa kapab, yo pa gen menm mod operatwa. Dezyèm eleman pou nou touche nan pwen sa, se ke yo, yo, non sèlman sa, si nou remake byen, n ap wè ke jounen jodi a, pèp la kòmanse konsyan. Yo wè ke, non sèlman yo pou kont yo, men osi li, yo wè ke, menm gwoup oligak, moun, elit, klas sosyal dominan andedan sosyete ayisyèn nan, yo toujou enskri tèt yo nan pèspektiv a sovgade e pwoteje le système. Se sèl pèp la li wè ki wè ke a un moment donné, il faut que yo se, yo donn tèt yo mwayen pou yo kapab non sèlman atake pwoblèm nan, men yo gen mwayen, mwayen yo limite. Rezon ki fè mwayen yo limite, se paske yo pa òganize, yo pa estriktire. Ò, sèl enstans ki kapab fè sa, se revolisyon bosal la ki ka fè sa, ki kapab estriktire e popilasyon de fason tèl a oryante pou chanbade sistèm sa. Mentnan, lefori di moman pa rapò avèk sa k pase e Petyon. Kanapevè? A Kanapevè. M rele l lefori, se paske an kèlke sòt li pa òganize. Li pa òganize, li pa estriktire, li pa, se mesye gang yo. Donk ou panse sa p ap bay rezilta ke l dwe bay la? Men li pa, ekoute, se yon dife volan pou yo kapab an kèlke sòt itilize l kòm bagay pou yo montre ke pèp la livre pou kont li, epi sa pral pèmèt an kèlke sòt alimante naratif nèg yo o nivo di konsèy de l'ONU, epi pou yo pran rezolisyon an, epi pou yo vini avè l an Ayiti. Ah bon, donk se sa k pral pase jodi a la, paske nou t ap pwodui refleksyon sou sa talè a wi. Paske w ap wè bagay la pase la yè epi m ap gad fè remak la yè, epi lè w gade tout medya entènasyonal yo lage bagay la, m di kèt, epi se jodi a asanble, konsèy sekirite pral statye sou dosye Ayiti a pou chanjman fòs la, pou vin avèk yon fòs e misyon alò e de pè de l'ONU an Ayiti. Donk ou santi tout bagay yo konvèje vè la kòmsi Le grand gagnant se toujou le blanc. Se pa sèlman le blanc, se le système. Le système. Bon, sistèm nan melanje ak blan. Se menm moun yo. E m ap eseye trè metodik pou tout moun ka konprann. Sistèm nan gen 4 nivo. Si w gade l'histoire de ce système, se sa k fè m di fò nou fè jeneyaloji sistèm nan de 1806 a nos jours. Sistèm nan a chak fwa li ekspoze, li rive pou l esoufle, sistèm nan kreye yon kriz entèn. Tande m byen. Li kreye yon kriz entèn aparan, e nan kriz entèn aparan sa, li vini, li menm ankò vini avèk solisyon l. E solisyon aparan li bay la, jis pou pèpetye tèt li. De fason aske pou l kapab montre ke nan dinamik ke l ye a, se yon dinamik evolitif. Men se perenize l ap perenize tèt li pou l jenere inegalite sosyal, inegalite ekonomik e kontinye avèk pèspektiv dalyenasyon atravè aparèy ideyolojik la. Mentnan, lè w vin enskri, lè m pran tan m ap etidye sistèm nan, m ap gade kòman li an kèlke sòt gen kapasite pou l rejenere tèt li, mwen di, a, il faut que nou idantifye mòd operatwa sistèm nan. Premye bagay pou nou wè, sistèm nan etabli gang li. Les gangs sont les produits du système. Se travay. Ah bon? La w ale fò wi, ou klè sou sa, gang yo se pwodui sistèm nan. Se zouti pa yo. Gang se pwodui sistèm pou kontwole teritwa, pou bay nèg yo sa yo rele yon sètèn baz sosyal pou lè gen kanpay elektoral pou fè bagay politik yo. Pa gen a sortir de là. Ce qui est tout à fait contraire avec les grands pays. Les grands pays gen gang tou. Men peyi sa yo ki gen gang yo, lelektora peyi sa yo, yo menm an kèlke sòt yo gen yon baz ekonomik ki pèmèt aske yo gen yon nivo edikasyon, yo fè reto filo oubyen yo fè high school, moun sa yo yo menm elektora sa yo gen yon minimòm edikasyon. Epi gen yon seri de prekarite ekonomik e sosyal yo pa gen. Men nan notre situation, sistèm nan an kèlke sòt, pou l pa efondre, pou l enpeche pèp la leve e chanbade l, ki sa l fè pou l evite tout veleyite de revolisyon? Ki sa l fè? Li jenere inegalite sosyal, ekonomik yo nan bidonvil yo. Dezyèmman, li eksplwate yo ankò atravè sa l rele kreyasyon de gang, de gwoup ame pou seme latè an, pou gen kontwòl teritwa a, de fason aske pou yo ka toujou rete, menm nèg sa yo rete o timon dè zafè de leta, e a chak fwa ke sistèm nan pral esoufle, li itilize gang sa yo pou seme latèrè, epi pou l rele lentènasyonal la vini o sekou. E menm entènasyonal sa ankò, ki pa vle revolisyon reyèl fèt andedan peyi a, pou chanbade lè estrikti jeneratris d'inegalite andedan peyi a, vide sistèm sa atè, paske sistèm nan jwe an favè yo. Pa bliye, lè nou di sistèm, fò n konprann byen wi sa k mennen nou la. Ann ale, ann ale. Pale, pwofesè, pale, pale. Detaye l pou nou. Ou pa ka pale de sistèm pou retire Core Group non. Ou pa ka pale de sistèm pou retire klas milat siwolibanè. Ou pa ka pale de sistèm pou retire gwoup e klas mwayèn alyene a. Faites très attention. Sèl viktim sistèm sa se le pèp. et la jeunesse haïtienne. E pou yo viktim, yo viktim de l'appareil idéologique sistèm nan ki kenbe yo dans l'aliénation. Sètadi ke gon travay ki fèt nan lespri pèp la. Yo viktim de aparèy ideyolojik yo. Wi, aparèy ideyolojik yo, medya yo, e medya sistèm nan, e si w gade w ap wè majorite medya sistèm nan, yo pou CPT a, yo pou tire solisyon a la meyab solisyon. Si Sa k pa pou CPT, pou premye minis, yo nan sistèm nan. Nou wè se ajanda blan, ajanda sistèm nan ke y ap pwone. Fò nou dakò sou sa. Non, kòrèk, kòrèk, kòrèk. Tout òganizasyon e dwa imen, tout òganizasyon, sa nou rele sosyete sivil, tout òganizasyon, kote yo pandan se tan gang ap anvayi. Si n ap gade byen, lè se yon pouvwa lejitim ki moute nan tèt Leta, ki antre nan yon pèspektiv pou l ranvèse dinamik yo, pou l koupe kontra, pou l chanje estrikti Leta, n ap wè ke, a se moman la, tout laparèy ideyolojik di sistèm pral mobilize pou yo kontrekare pouvwa sa a ki an tèt Ou kòrèk, ou kòrèk. Pou ki rezon? Se lè sa w pral wè sosyete sivil, se lè sa w pral wè legliz, se lè sa w pral wè laboujwazi asiro-libanè, se lè sa w pral wè e klas mwayèn, ou pral wè entchè. Tout moun mobilize pou fòk yo defann sistèm nan. Paske enterè yo menase nan sistèm nan. E sa w di a la. Se yo, non, ou pa dakò, ou pa dakò pi kòrèk ke sa. Sa w di a la, pwofesè, m ap fè moun yo raple diferant manifestasyon popilè ki te konn toujou genyen yo. Sa w ap di a la, e sa w ap relate pou yo la, m vle yo konprann sa wi, pwofesè.